2026 la la, m p ap aksepte pèsòn ap joure matlòt yo. Make sure ke nou fè yon bon relasyon besti, besta, besto, besti, besti ansanm avèk matlòt nou. Pa joure matlòt nou. Nou an 2026. M p ap aksepte kenn bèt a kòn la pral moute rezo sosyo ap joure matlòt li. Siz! Milova! Becky! Mete grenn nan mouda nou. Nan semèn k ap vini an la, fè m wè nou nan euphoria, n ap enjoy, n ap relax, nou se 3 fanm de jip. Se sa m di nou? N ap fè yon ti baz a 3, les 3 femmes de jupe. Oubyen nou ka rele tèt nou, les 3 femmes de mesye a. Se pa sèl nou mesye a genyen. Nou chita la n ap fè zen, kounye a la gen lòt fi k ap di, waw, gen lòt, devan m, m leve 2 men m anlè m pa ka bay manti timoun. Devan m gen yon ti dam Kanada rele, li di, papi, ou konnen pitit gason m, m te bò kote l la, li di, poukisa trivyal sa, poukisa moun sa ap fè bagay trivyal sa sou rezo sosyo? Poukisa y ap pede joure? Bon gade mwen menm ki konn Nathalie, mwen konn Joséphine, mwen konn Cassandra, mwen konnen Bethina, m pa janm joure yo. Quelle honte! M di w ti dam Kanada rele mesye a, ti dam Kanada konn nenpòt 7 fanm mesye a gen, l poko janm leve l joure yo. Nou menm la, nou 3 a la, n ap fè kaka sou yon TikTok, sou yon rezo sosyo, ap anmède pwèl moun, kounye a la n ap pede site non mesye a, kounye a n pral fè moun ap rele mesye a, mete yon lapè nan medam yo non, se ou k pou mete yon lapè, se ou k pou mete, pi li p ap met kenn lapè. Lè nou joure twòp, djòl nou fè nou mal n arete. Li pa gen lapè l pral mete paske l pa t voye nou joure lòt. Anmède pwèl moun. Pede vin la sou yon rezo sosyo ap fè kaka. Se 3 fanm nou ye, nou gen menm nèg, mesye a se yon bon moun li ye, pran swen tèt nou, mete tèt ansanm, tounen 3 besti sou TikTok la la, jere vi nou. Gen de seri de zen besti w ap gad sou rezo a la, besti, besti, besti. Se matlòt yo ye wi. Pifò relasyon besti w tande la sou TikTok la, se matlòt yo ye, yo gen menm nèg. Se an 2026 ou ye la. Matlòt ou se besti w. Afè w ap joure matlòt pou gason, w ap goumen, w ap sesi. Pa gen sa ankò. Leve nivo a. Nou an 2026. Ou pa ka joure matlòt. Matlòt ou se besti w. Achte cheve fè l kado. Achte kilòt. Lè w al achte kilòt, w achte yon kilòt ble pou w achte yon kilòt mov pou li. W achte yon les pou w achte yon les pou li. W achte yon telefòn pou w achte yon telefòn pou li. Matlòt ou se besti w. Sispann joure matlòt non. Li pa fè oken sans. Kote nivo a ye la? Nou desann valè nou. Nou pran TikTok la depi yè swa n ap fè zen, n ap fè zen, n ap fè zen pou gason. Gad yon malpwòpte mezanmi. Bon mwen menm ki plen, ki toujou ap antre nan relasyon moun, mwen plen matlòt. M poko janm joure matlòt mwen non. Gen de, gon ti vakabon m ansanm avè l la, li gen yon lòt masisi l renmen ansanm avè l. Lè vakabon an vin lakay mwen pitit, m konn ba l bagay pou l pote bay matlòt mwen wi, pou l di e li k achte l wi. Matlòt mwen pa bezwen konn si e mwen k ba li l. Spesyalman lè matlòt la pa menm konnen w menm. Se moman pou voye bèl ti kado pou li wi. Pou bay mesye a bagay pou l bay pou l bay matlòt wi. Gad on malpwòpte. Lè w gen on nèg pitit ou gen matlòt sa achte cheve di papi men sa pou bay sista m pou mwen. Pa di e mwen k ba pa di e kiyès ki voye l pou li non jis di jis ba li l kòm kado. Achte ti parfum. Ou konprann? Lè w al achte kilòt, achte kilòt pou matlòt ou, mande papi ki size mouda matlòt ou. Oubyen dèfwa ou ka gade si w gen, si w konn foto matlòt ou, zoom li pou w ka gen yon ide de size la. Nou chita la n ap fè zen sou rezo sosyo pou gason an 2026, enben nou se yon pil moun fou. Nou gentan enpav. Oh Suze, ansyen moun ke tu es, Milova, ou janbe la ri pou kont ou, Becky, Ou se timoun la puerta para pa'lante kiel Auguste di vene Mari Santa Maria e kele fre eh Kounya pou nap fè sa sou rezo a la oh nou fèm wont medam. Ou wè antanke fanm parèy nou nou fèm wont. Bon e pou mesye a m kanpe. Ou wè m se fanm parèy nou, nou fèm wont. Paske m pat atann nou 3 a la ta vin chita sou rezo a la ap goumen ap joure pou gason. Nou fèm wont anpil. Se tann map tann nap di yo ta ti Mendel ou sendomeng nou tout ap sendomeng wi pitit. Nou pral fè mesye a wè kwèm si nou vle timoun. Al Suze ou menm a tout Milova al sendomeng rankontre a Becky al nan bèl pwogram depanse yon kòb la al nan bèl pwogram pou nou fè yon videyo nou 3 a la nap fimen chicha nap bwè nap enjoy nou nap pil cheve nan tèt nou nap sekwe cheve kwèm si nou vle nap korije mesye a. Kwèm si nou vle. Nap fè mesye a sezi mesye a ap met respè devan nou. Ou wè si l te konn bay yonn 200 dola, yonn 300, yonn 500, li pral bay nou tout menm valè kòb. Paske l ap wè nou se moun eklere, moun ki edike. Nou chita se zen n ap fè. E lè sa nou pral fè mesye a pi rayi nou. Si l te gen 50 pousan lanmou nan kè l pou nou, e 40 wi. Kwè m si nou vle, depi yè swa la, tout sa k te gen 100 pousan lanmou l gentan 80 pousan. Sa k te gen 30 pousan l gentan 15 pousan. Nou gentan retire plizyè pousantaj lanmou nan kè mesye a pou nou. Zen n ap fè a la, e sèl nou l genyen? Bon e pa sèl nou l genyen? Kounye a nou chita n ap fè zen nou menm. Men yon pil epav nou ye. A de twal kaka.